Gen yon jou yo kenbe m, yo ban m sèt kout kouto, yo pèse trip mwen, yo pèse fwa mwen, men Dieu m'a donné la vie. Pou m vin di w jodi a, kote w ye a, se la ki gen lavi. Bay Bondye yon aplodisman. Says the Lord, wait on me. Tann mwen. I'm coming for you. M ap vini pou ou. Yo te voy a sacar de la situación. M pa konnen si m te vle, si m te ka pale 100 lang, m t ap di w sa aswè a, paske m santi gen moun ki konn dezespere, gen moun ki konn bliye ke Bondye y ap sèvi a. Yo rele tonton, yo rele matant, yo rele mari, yo rele kouzen, yo bliye si y ap sèvi Bondye ki gen kle a. Aswè a m vin di w, tann Bondye. Se pou yon jou pou reve pou di, je sais que mon Rédempteur est vivant. Si m ap sèvi yon Bondye ki fidèl, m pa ka kouri dèyè moun. Si m genyen avèk mwen le roi des rois, le seigneur des seigneurs, celui qui a coupé la mer Rouge en deux. Tande byen, se paske dèfwa nou pa reyalize moun n ap sèvi a wi. Gen anpil moun ki vin legliz men yo tande sa Bondye a, sa moun ap di de Bondye, men yo poko eksperimante la grandeur de Dieu. Aswè a m envite w pou eksperimante kiyès Bondye vrèman ye. Si w konn Bondye ou pa pral konte sou moun. Se poutèt sa, salmis la chante pou l di, Sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun, sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. M pa bezwen konnen sa lòm ap di, m pa bezwen konn sa lòm ap. Dayè, si mwen menm Eddy Rojas, m te konfye nan moun, m te fini deja, paske m pa gen matant, m pa gen tonton, m pa gen moun deyò ki pou te voye ban mwen. Se gras Bondye! Si jodi a m ka Kanada, si jodi a m ka preche levanjil, se gras Bondye, mè byeneme. Mwen te fin pèdi, men Jezi te sove m. Se yon mèvèye sovè pou mwen. E sa m ap di nou la, se vre. O kou de jou sa yo, m gen pou m temwanye pou nou tande la grandeur de Dieu. Gen yon jou yo kenbe m, yo ban m sèt kout kouto. Yo pèse trip mwen, yo pèse fwa mwen. Men Dieu m'a donné la vie. Pou m vin di w jodi a, kote w ye a, se la ki gen lavi. Bay Bondye yon aplodisman. Dezyèm fraz d'impact. Le délai de Dieu est souvent une stratégie divine. Le délai de Dieu est souvent une stratégie divine. Sa m vle di pa la? Bondye kite Mari e Mat ap tann. 4 jou pase, moun yo dezespere. Yo di, men kisa k ap pase konsa? M pral defini pou ou rapidman. Tewolojikman, lè nou wè Bondye mete nou tann, se pa yon oubli, men se yon tan diven, se yon moman, se yon bagay l ap prepare. Dieu ne compte pas le temps comme nous. M te di nou sa deja. Ses retards obéissent à un rythme céleste où chaque seconde est calculée pour optimiser l'impact final. Kisa m vle di la? Nou wè chak segonn k ap pase nan yon difikilte nou ye, sa pral defini enpak sa pral genyen alafen. Si m fè 1 an de soufrans, temwanyaj mwen p ap menm jan ak yon moun ki fè 10 ans de souffrance. Èske m gon moun avèk mwen aswè a? M prale rapid, se poutèt sa m p ap ka detaye anpil sa m ap di an la. Dezyèmman, objektif siperyè. Gen yon moman d'attente ke m ap fè, se paske Bondye detèmine, an anglè yo di there is a greater good. Sa vle di gen yon bagay ki pi gwo ke sa m ka wè a. Gen bagay Bondye pa kite nou wè wi mes bien-aimés. Gen bagay Bondye pa kite nou konnen. Si nou konnen sa n ap fou. Derrière chaque délai se cache l'intention de préparer, de purifier ou de positionner les croyants et ceux qui l'entourent pour la manifestation de sa gloire. M pral ba nou rapidman des exemples bibliques pou nou pa di a evanjelis la vin pale yon bann teyori la, li pa ba nou pratik. Ann ale, Abraham. Abraham te tann 25 ans pour la naissance d'Isaac. Èske se pa vre? Konn poukisa sa te fèt? Se te yon estrateji divin. Poukisa? Pour que la promesse se réalise à un âge miraculeux. Kote moun te konnen Sara pa ka fè pitit ankò. Amen! Bondye pral fè nan lavi w, se lè doktè pa kapab, medsen pa kapab, ougan pa kapab, ti Jan pye chèch pa kapab, ougan feray pa kapab, epi Jezi parèt li di, m ap fè sa kanmenm. Jozèf. Jozèf pase 13 an nan prizon, mes bien-aimés. 13 lane! E lè li fè 13 an nan prizon, Jozèf te gentan resevwa vizyon ke l ta pral gran wi. Konbyen moun ki li istwa a deja? Pa bliye se akoz de vizyon an ki fè yo te vann li. Donk Jozèf te gentan konnen li ta pral gran. Sepandan, li fè 13 lane nan prizon. Poukisa sa te fèt? Durant son emprisonnement, il acquiert maturité, renommée et faveur de Dieu. Pandan Jozèf nan prizon an, yo panse se yon prizonye nòmal. Sepandan, chèf prizon an gentan wè misye kòm yon lidè. Èske gen yon moun ki avèk mwen aswè a? M prale rapid, bon lè m gentan fini. Se byen malere. Demen swa, n ap kontinye. Men kite m tèmine ak pati sa a. David. David fè yon bann lane, l ap gade mouton. Li di, bon, èske yon gadò mouton gon bagay ki ka sòti de li? Tout moun doute de li. Men ki sa Bondye fè? Bondye te kite l ap gade mouton pou forger son caractère de roi selon le cœur de Dieu et gagner l'expérience. E finalman, nou jwenn yon nonm yo te rele Eli. Eli pase 40 jours et 40 nuits dans le désert. Pourquoi? Pour préparer, pour se préparer spirituellement avant de recevoir une nouvelle mission. Donk, pou m konkli aswè a, men kisa m vle di nou. Nou wè nan lavi a, gen plizyè etap. Lavi a se tankou yon echèl li ye. M ta renmen nou prete m atansyon. Èske nou avè m? Èske nou avèk mwen? Lavi a se yon echèl li ye. M pa ka vle rive anlè echèl la san ke m pa monte premye eskalye a. Èske gen moun ki avèk mwen la? M va ba nou yon egzanp rapid, pratik. Mentnan, lè m aksepte Kris, mwen o somè, mwen anba. Kote m ye? M apèn kòmanse, mes bien-aimés. M pa ka pran pye m pou m rive anlè nèt, paske si m fè sa, m ap tonbe. Se pou m premyèman kòmanse priye, kòmanse jene, kòmanse ale nan etid biblik, aprann lapawòl, epi m ap monte. Konbyen moun ki avèk mwen aswè a? Pandan m ap pran etid biblik, kounye a la m gentan sou premye echèl la, m gentan gen fòmasyon, yo kòmante, yo kòmanse mete m dirije, yo kòmanse envite m preche, mwen kòmanse al nan misyon, epi m ap avanse. Lè m gade, m gade, m wè, m monte twazyèm echèl la. Men kite m di nou yon bagay, mes bien-aimés, plis m ap monte, se plis mwen ka tonbe. Èske gen yon moun ki avèk mwen aswè a? Plis mwen pi wo, se plis mwen an danje. Paske lè m te anba a, moun pa t wè m, moun pa t konnen m, moun pa t pale de mwen. Men plis Bondye ap sèvi avè m, yo kòmanse konn non m, yo kòmanse tande pale de mwen. E se lè sa a pou m veye m pou m pa tonbe. Ebyen, m vin di yon moun aswè a, viv levanjil pa etap. Aprann la parole de Dieu, méditer de la parole de Dieu e pa dezespere lakay Bondye. Sa w ap chèche a, w ap jwenn li kanmenm. Men w dwe rete lakay Bondye. Ke Bondye beni w.